Ok, m ap fè videyo sa pou mwen ka klarifye kèk bagay, pou mwen ka reponn kèk kesyon. Paske m gen enpresyon fè videyo an tankou yon voice over avèk fè videyo an kote moun wè w ap pale, moun ka plis konprann sa w ap di a, ok? So, genyen de klas, fè balèn avèk praktis, gen yon lòt klas ki rele fè balèn san praktis, ok? Tande byen, nan tou de klas sa yo, ou aprann menm bagay. An nou di, yon moun ou pran klas balèn san praktis lan. Lè ou vin nan klas lan, ou vin aprann, ou vin konn tout sa w sipoze konnen, annapre, pa bliye, m ap ba ou kote pou w achte. M ap ba ou suppliers kote pou w al achte pwodui. Ou menm lè w vin nan klas lan, lè w fin aprann, annapre, avèk sa ou aprann yo, avèk les suppliers mwen ba ou yo, then ou ka al achte pwodui pou w ka mete sa ou aprann nan klas yo an praktis. Ok? Now, an nou di, ou pran klas balèn nan avèk praktis. Lè ou pran avèk praktis lan, sa vle di ou pa sèlman vini aprann, konnen de balèn, konnen tout sa ki genyen. Bon, ban m di sa. M pa ka di w tout sa ki genyen nan fè balèn, paske gen anpil bagay nan fè balèn. But si se pou konn fè balèn nan, si se pou konnen bagay ou sipoze konnen de fè balèn, w ap konnen. Lè m di, m pa ka di pou vin aprann tout sa w sipoze konnen de fè balèn, paske se avèk eksperyans pou konnen tout sa ki vini nan fè balèn. Ou gen nan fè balèn nan la, li santi bon anpil. Epi tou lè w boule l, se rezilta sa l ba ou. Ok? Oubyen, ou gen nan fè balèn nan la, li boule bèl konsa. Ok? Oubyen, ou gen nan fè balèn nan la, gade. Gade jan yon balèn boule. Yon balèn ki soti depi la, gade jan l boule. Byen bèl. Ok? So, tout sa yo vini nan fè balèn nan. But an nou di ou pran klas balèn nan avèk praktis, ou pa sèlman vin konnen de balèn, vin konn fè balèn, ou fè balèn nan klas lan. Avantaj ki genyen avèk moun ki pran klas balèn san praktis yo, avèk moun ki pran klas balèn avèk praktis yo, se ke mwen nan klas lan avèk moun sa yo, moun ki pran avèk praktis lan, se mwen menm k ap di yo kisa pou yo fè. Kilè pou yo fè l, tout bagay sa yo. Gen moun ki pran klas lan san praktis, epi annapre lè y al fè balèn, y ap di m, oh madam, mwen wè tèmomèt lan, li make sa, li make tèl nimewo sa, kisa pou m fè? But si w te pran klas lan avèk praktis, then ou t ap konnen sa l make an, se fè nòmal. Ok? Si w te pran klas lan avèk praktis, then ou t ap konnen se nòmal lè w pran pèz lan, ou mete yon bagay sou li, chif la, ap gen chif ki monte. Lè chif lan monte, men kisa pou fè. Paske anpil nan nou pa konn kijan pou nou itilize yon pèz. Nou pa abitye ansanm avè l. Apre sa, tout diferans ki gen ankò se pri a, ok? Moun ki pran klas balèn avèk praktis lan, yo peye yon pri. Moun ki fè l san praktis lan, yo peye yon diferan pri. So, mwen fè videyo sa pou mwen ka eksplike nou, mwen ta swete nou konprann videyo an, dekwa ou menm pou w ka chwazi nan de sa yo, ou panse ki ap pi bon pou ou, ok?